Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Pa bliye m se nèg Meksik lan ki toujou la pou enfòme nou de tout sa k ap pase nan fwontyè Meksik avèk Etazini yo. Jodi an la gon bagay k ap pase sou fwontyè yo. M twouve ke li enpòtan sitou sou fwontyè Perla Negra a pou m ta pote kèk imaj pou nou. Paske jodi an la m pa konnen èske se e di yo di imigran yo, sitou ayisyen, paske se yo menm ki pase plis jodi an. M pa konn si se di yo di yo ke depi ke yo antre, y ap relache yo rapid. Jodi vandredi an la, vrèman anpil, anpil imigran arive travèse fwontyè Texas avèk Piedra Negra a, yo ale al fèmen. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske se paske jodi an se vandredi? Paske nou konnen nou le samdi, vandredi, e vandredi pa ladan, men le samdi avèk dimanch, 2 jou sa yo pa konn gen depòtasyon. Enben, se youn nan kesyon m poze tèt mwen, m di genlè paske p ap gen depòtasyon nan fen semèn nan, e imigran yo, yo tou pwofite moman sa pou yo wè si yo te kapab jwenn chans yo. Petèt si yo ta lage yo pandan wikenn nan, yo tou pwofite al fèmen. Daprè mwen menm, se sa m panse. Paske se pa ni 30, ni 50 grenn imigran ki travèse jodi an la, ki antre Texas al fèmen. Lòt remak ankò mwen fè nan imigran ayisyen yo lè ke yo pral fèmen, yo mache avèk yon valè bout valiz plen rad oubyen bwi kankan ladan yo. E m pa konn ki pou rezon, paske m konnen ke depi ke w al fèmen, e ou mèt di ke tout sa w te pote yo sanse pèdi yo, paske yo p ap lage yo ansanm avèk yo. E jan n ap gade eleman sa ki nan dlo a, li ap travèse avèk timoun nan sou kou li, epi rès fanmi an rete dèyè, men dam sa avèk pitit lan, li pral travèse tou. Gen yon lòt dam ankò ak yon lòt ti pitit nan men ni, men mari l avèk gwo valiz ble a, men valiz sa m pa konn ki pou rezon jennonm sa pote li. Paske m konnen omwen ou kapab jis bezwen yon rad lè ke ou fin travèse dlo a pou chanje w, men m pa wè rezon pote gwo bout valiz, se paske bagay sa yo se jete yo pral jete yo. Eleman sa a, li oblije travèse dlo a, li menm ak madanm ni, e lòt sa k nan mitan dlo m wè m bay zoom nan la, li nan mitan dlo a, e li travèse ak pitit lan sèlman, paske li gen 2 timoun ak madanm ni, l al avèk premye timoun nan, epi apre pou l tounen vin pran madanm ni avèk lòt timoun nan ki rete nan bò Meksik lan, li pral depoze ti pitit sa nan bò Texas la. N ap gade nèg Border Patrol yo, yo kanpe, y ap gade yo, e jiskaske yo, pou yo rive, epi pou yo kapab resevwa yo, men yo p ap di yo pa vini, ni retounen. E, wè, n ap gade dam nan, li rete avèk ti pitit lan nan men l, l ap tann mari l vin chache l. Mezanmi, se jan m di nou an, se pa sèlman Ayisyen yo jodi an la, se yon pakèt Venezyelyen, Koubano, yon pakèt ak anpil imigran arive travèse jodi vandredi 4 fevriye a. Mwen m pa konn ki pou rezon, èske se bagay yo di n fè yon ti lache, m pa kab konnen ki pou rezon, paske se premye fwa mwen menm m kapab di nou, m ap viv e jan de bagay sa, paske depi lè te gen pil depòtasyon yo, n ap gade wè, moun sa yo ap antre, y ap moute machin nan, epi pou yo kapab al fè pwosesis azil lan pou yo. Sa se yon gwoup imigran ayisyen te gentan travèse la premye fwa. M fè videyo sa e paske gen moun ki mande, lè m te fè pòs sa talè, yo mande ba yo imaj pou yo kapab wè, men sinon m pa t ap lage videyo moun yo. N ap gade, n ap wè 2 ajans nèg Border Patrol yo kanpe ap tann Ayisyen yo pou yo kapab travèse, fin travèse pou yo kapab resevwa yo. Youn nan bagay m ap fè nou konnen tou, m kwè depi premye fevriye, si m pa twonpe m, te gen depòtasyon avèk yè te genyen tou. E 2 dènyè depòtasyon t sot genyen la, se pa moun ki te soti Meksik yo ye, se pito moun yo pran sou lanmè Pòtoriko epi yo fè yon ti tan nan prizon epi apre yo depòte yo. Sa vle di ke gen kèk tan la poko gen depòtasyon pou Ayisyen ki soti Meksik yo. Se jis m te vle fè enpe moun konnen, paske m konnen tout dènyèman la te gen depòtasyon, men yo pa t konn ki moun yo te ye. Mwen menm nan rechèch pa m mwen fè, mwen konn ki moun yo ye, se pa t moun ki te soti Meksik. Pa bliye m se nèg Meksik la ki toujou la pou enfòme w, jan n ap gade a moun yo rive bò dlo a, misye ap tounen dèyè madanm ni. E swiv nèg Meksik la pou w kapab toujou rete enfòme de tout sa k ap pase nan Meksik, paske nou menm, nou se zòrèy ou avèk je w. Abòne, pataje. Baw, n ap wè yon lòt jou, si Bondye prete nou lavi.